J'élève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Bondye Toupwisan, Papa nou ki anwo nan syèl la. Nou beni non w, Seyè Dye, nou egzalte non w. Nou di w mèsi, Seyè Dye, pou si bèl jou sa, Seyè. Kote Letènèl dèzame, pitit ou yo, Seyè Dye, ki vin prezante devan twòn ou, Letènèl dèzame. Yo vini pou w kapab ini yo, Seyè Dye, reyini yo ankò. Nou mande w, Letènèl dèzame, tanpri, fè yon bagay nan fwaye sa, Seyè Dye. Nan moman sa, Letènèl dèzame, fanmi sa, Seyè Dye, nou leve l nan men w. Men kote mari l te fè l yon pwomès, men jodi an, Seyè Dye, li pral konpli l, Seyè Dye. N ap mande w, Letènèl dèzame, pou moman sa, pou yo pa janm bliye l e pou yo toujou genyen l prezan. O non de Jezi, nou di w mèsi pou tout bagay, Seyè Dye. Nou remèt timoun yo, nou remèt papa, manman nan men w, Seyè Dye. Antre nan fwaye a, Seyè Dye. Pran chèz ou, chita ladan l, Seyè Dye. Se ou menm ki pou kondwi fwaye a, de pye jiska tèt. Nou di w mèsi pou tout bagay, Seyè Dye. Kondwi yo, Letènèl dèzame, kenbe men yo. Se pou madanm kapab soumèt devan mari, se pou mari kapab tande madanm e renmen madanm, Seyè. Tanpri, Letènèl dèzame, pou l kapab rive mouri pou li, menm jan w te mouri pou legliz la, Seyè. Tanpri, Letènèl dèzame, fè yo mete tèt yo ansanm pou yo len kapab konprann lòt, Seyè Dye, e pou fwaye a kapab mache selon de ou menm. Tanpri, Papi cheri, nou priye w konsa. Nou pa bon, nou pa diy, nou priye w dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Kote pastè? Pou Letènèl. Ah, m pa konprann sa k pase a non. E nou pa wè klè, m pa konprann. Hey! Bondye beni nou. Apremidi a, nou di Bondye mèsi, se pi gwo viktwa. Gen moun ki rive nan wout, se pa moun sa l te vle, bagay la gate. Men, syèl la mande moun ki marye yo, se pou yo marye pou jiskan Jezi retounen. Bondye beni nou wi. Se konsa maryaj la dwe fèt. E aswè a, e Frè Tole nan lè maryaj la te fèt la, maryaj la pa t selebre legliz, men l te fèt nan kay. Lè sa a, aksyon an, se pa kay frè Tole l te fèt. Se pa kay frè Wilfrid Antoine. E, men se kay frè kiyès? Kay frè Frisnel. Kote cho a, kote fè a cho a, n ap bat li. Bondye beni w wi. Paske, e nou di Bondye mèsi tou pou obeyisans li, enpi pou verite ki nan li tou. Paske verite rete verite, paske tout moun ki konnen lè l antò, egzakteman l ap jwenn padon devan Bondye. E se kot Frisnel la, aksyon an te eklate kay frè Frisnel. Alò ta sanble Frisnel genlè pa t la, Frisnel genlè t ay legliz, te gen yon. Ta sanble nan yonn gade lòt, adorasyon mete pye. Men menm kote a, nou konnen sa souvan, maryaj la tou fèt kay frè Frisnel. Se konsa batay la ye, maryaj la fèt kay frè Frisnel. E yo gen katran avèk match la, y ap batay. Yo 0 0. E se aswè a, e aswè a match la pral jwe. E match la pral jwe, e match la pare pou jwe, gen abit wi. Atansyon papa. Match la pral jwe. E m swete tout medam nou gen la yo k pako marye, se pou Bondye marye yo pou laglwa de Dye. Se pou Bondye fè sa pou yo. E se pou Bondye marye yo, pou Bondye ba yo mari yo, pou yo gen kle kay yo. Pou Bondye fè sa pou yo. E talè a m te di sè Jeannette Voltaire, anyen pa enposib. Ou mèt wè jou ap mache, se pa Bondye k di. Gade, lè w pa panse, w ap tande w ap monte nan ekalèl la avèk son. Isi a se konsa sa ye. Mezanmi, m ap di nou sa, E batay la se pou Letènèl. E moun yo te, maryaj la te selebre deja. Men li te selebre nan kay, men kounye a la, jodi a, nou gen twa kesyon, twa kesyon pou yo chak. E se bèl travay yo refè, e nou salye frè Perol. Perol se yon nèg ki mache ak tout chans li, chak moun gen chans ou sou latè. Alelouya. E se nèg lè w wè l manje nèg pa m, lè l kwit diri li manje l a tout graten. A tout rasin. Ah, ou pa konn kou sa. Kou sa ou pa konnen? Nèg yo di rasin diri a se la sekrè a ye. Ah, bote boure. Aha. Vle di, e nou gen anpil medam la ki fèk batize. Nou gen demwazèl sa ki chita pa dèyè sè Jolivenn nan. E n ap priye. Ak Jezi, anyen pa enpo. Se pa sèl li nou gen toujou, nou gen sè Jeannette Voltaire. E trè byento, koral la gen pou yo kanpe la pou yo chante pou yo. Pou yo chante. E jou maryaj sa yo, nou pa konn kisa. Bon, jou sa, m pa konn si se pa tapi wouj frè Voltaire ap met anndan. Nan maryaj sè Bondye fidèl, nou pa konnen, men tout bagay ap fèt. Mezanmi, aswè a se yon pi bèl jou. Pou moun sa yo, a bèl bagay lè genyen vi nan fwaye a, mesye katran, nou konn kòman chemen an ye, e si w wè yo refè l ankò, se paske gen vi antre yo menm. E m pa konn si frè Frisnel ap chonje aksyon sa, kijan aksyon an te fèt, men jodi a, y ap repare pennal la. Bondye beni w, wi. Y ap repare l, e se konsa l ye, jodi a, y ap repare kou a. Pou la glwa de Dye, e menm jan sè Louis. E konsa sè Louis te pran nan pennal. Men si w wè sè Louis, nou kwè gon jou tou, e tout moun y ap fè, paske sè Louis, li vini, li t ap priye pou frè Louis vini, frè Louis vini sot Santiago, li vini, apre yo ba yo manje kote djene a, l ap manje, li met yon kiyè manje nan bouch sè Louis. Ah, men si w mete manje nan bouch li, se paske w bezwen mari. Bondye beni w, wi. Sè Louis marye. Jou sa, sè Louis kriye, sè Louis bay depi se ras dlo k te genyen. E men kon, non, frè Louis pa t kriye. Non, monchè, ou pa t ka kriye, monchè. Oh, oh, ou menm, wi. Bèl travay fèt. E si w wè moun yo kounye a, youn pa ka manke lòt. Se sa l ye. E lè nou felisite chak moun, e nou gen sèvitè tou k ap marye pou 30 desanm lan. E misye la, tout afè l, batiman an deja sou dlo. Batiman an deja sou dlo. E batay la se pou Letènèl. Bon, aswè a se pi bèl plezi. E lè w ap gade Bikochito, madan Bikochito, nan tanp lan, se bèl bagay ou santi moun y ap viv. E nou felisite chak moun ki fè deplasman, ki vin la. E nou kontan, se bèl travay. E kenbe fèm nan travay la, paske gen yon jou pou chak moun. E chak moun ou pa ko marye la, ki pa ko marye yo, se nou ki pa konn jou yo. Men Bondye li menm, li gentan konn ki moun ki marenn, kiyès ki parenn, e l gentan gen yon jou fiske pou chak moun. Bondye beni w, wi. Se sa k fè pa janm dekouraje nan lavi. Alelouya. E lòt jou lè w t ap gade se sèvitè a k t ap rantre, e frè Sisi, yo rele li gon ti non k rele Sisi. E talè a w ap gade demwazèl la, li pa t fin nan li menm. E semèn nan, lè w wè demwazèl la nan li menm nèt, e tout bagay nòmal, nou felisite Bondye pou sa. Amèn. E bon. Mezanmi, Sè Micheline, bon. M konnen nou konn lapawòl deja. E talè konsa, ou pral ba nou kòman lòbèy la te pete. Ou mèt wè pa t janm di sa. Kot frè Frisnel la, aswè a fò w ban nou kòman sa te fè fèt. Fò w bay bagay la jan l te ye a. Alelouya! E konsa bagay la ye. Frè Frisnel la, l ap tande tout bagay. E, mezanmi, maryaj se yon sèl. La parole de Dieu di maryaj pa gen dwa separe. E si nou ta ouvè liv Malachi a, w ap wè se yon liv de alyans nèt li ye, Malachi. Depi nan Malachi premye fini nèt, se yon liv de alyans. Lyen Bondye fè avèk lèzòm. E jodi a, Labib di piga nou separe. 1 Korentyen 7, vèsè, 1 Korentyen 7, vèsè 10 a 11. E si w ta pran 1 Korentyen 7, vèsè premye a, li kòmanse pale. Bon, sa te gentan fèt deja, nou pa bezwen repete l. Li di piga yonn repouse lòt. Se sèlman si nou atann pou yon moman pou nou kapab lapriyè. Apre nou fin lapriyè, tounen tounen nou tankou mari ak madanm. E nan vèsè 10, 11, li kòmanse pale ankò. Li di, si madanm lan ki te avèk mari l, se pou l rete pou kont li san l pa remarye. Li di, si l kite avè l, se pou l rete pou kont li. E tan pou l ta remarye, se pou l tounen pran menm mari a ankò, oubyen menm mesye a, oubyen menm madanm lan. Se sa l di nan 1 Korentyen 7, vèsè 10 a 11 an. Li di konsa tou, yon gason pa gen dwa mete madanm ni deyò. E vèsè 39 la di, menm 1 Korentyen 7, vèsè 39 la, li di maryaj la vivan, madanm marye a gen pouvwa sou mari l toutotan l vivan. Ha, bagay sa yo se gwo koze yo ye. Toutotan l vivan. Sa k fè, si moun pa fè bagay sa yo. E nou gen yon liv nou pral vin la apre rejis maryaj la ki rele Pwomès. Epi avan ou marye, n ap fè w siyen yon dokiman e pou pwomèt avan maryaj la selebre, pou pwomèt pou sèmante devan komite legliz la, devan tout, pou sèmante di w p ap janm separe. Yon liv pwomès. N ap vin avè l menm jan liv Malachi a. Paske maryaj rive lwen. Maryaj rive lwen. Gen moun ki marye men li pa konn dimansyon maryaj. Li di konsa, madanm nan pa gen dwa marye diran tan madanm lan la oubyen mari a la. Men di si l mare, si l mouri, li lib pou l kapab marye. Epi se avèk yon moun ki pa swiv jan Kris la, li gen dwa marye. Fò n fè atansyon, sa fè m santi katran maryaj, n ap selebre maryaj ankò, gen vi. Gen vi ladan l. La, gon vèsè k pale de adiltè, Mak 10, vèsè 11 a 12. Si mari kite madanm pou l marye avèk lòt, li fè adiltè. Si madanm kite mari tou pou l marye ansanm avèk lòt, li fè adiltè. Lik 16, vèsè 18 di menm bagay. E Labib di adiltè p ap rantre nan peyi kote Bondye wa a. E 2 Korentyen 5, vèsè 10. Kesyon n poze, Bondye gen pou l poze lèzòm kesyon. Bondye gen pou l jije lèzòm pou tout sa l t ap fè pandan l t ap viv vi kretyèn li sou tè a. Vi kretyèn li. Pou tout sa l t ap fè nan kò sa a. Ki vle di, pa gen jwèt, e nou menm ki pral pran angajman sa a, e se nou menm sanble tout moun sa yo la, yo vini pou nou aswè a, e se pi bèl bagay pou nou montre lemonn tou gen vi toujou. Se pa jan w wè moun ale Ozetazini marye, divòse. Gade, Ozetazini marye, divòse yo, sa yo pa di syèl. A se moun k ap chache manje, se moun k ap chache plen vant yo. E se moun tou gentan vann nanm yo. E apot Pòl pa menm di vann, li di sa, moun sa yo nanm yo, se moun ki kangann avè cho. Ya. Paske depi w divòse, ou pa bezwen pale de syèl ankò. Bondye beni nou. E se yon bagay ki klè. Ke sa w te tande Ozetazini ki t ale kay chache manje nan Biden, ki kouri ale, ou pa nan fè syèl ankò. Depi w divòse, ou remarye, madanm ou te marye a, li vivan, ou pa nan fè syèl ankò. Syèl pa pou w ankò. Syèl pa ladan. Syèl pa ladan. Vle di, Labib di menm ke nou ta rive separe, se pou nou rete pou kont nou. Alò gen moun ki travay entresakao, nan lang pawòl la di entresakao, se menm jan lè w ap rache yon diri oubyen yon plan ki twò founi, ou pran ladan, ou rantre ladan, ou pran de twa pye la, ou pran de twa pye, kounye a ou vin, li vin pa founi ankò. Sa rele entresakao. La, ou rache ladan, ou kite ladan, ou vin retire anpe, kounye a li pa founi ankò, li p ap ka kraze. Gen moun ki pran sa ki bon pou yo nan levanjil la. Gen moun nan kwè nan divòs, E li ba lòt moun konsèy pou divòse. Li di w, men kisa? E kisa l di nan Matye 19? Bon, mèt levanjil la, Jezi de Nazarèt, li di sa Papa l ini, lòm pa gen dwa separe. E moun ou wè k ap opine yo, se moun ki gen 30 an, 40 an, ni yo pa gen 100 tan, ni yo pa gen 200 tan. Alò, pou moun nan te ka opine, se si l te konnen pase Jezi Kris. Moun ki fèt lòt jou la, y ap opine, y ap retire pa yo, y ap mete dekwa pou yo ka vòlè, pou yo fè tout bagay nan. Non, e pa vre. Labib di moun ki divòse, li pèdi. Depi w divòse, w pèdi. E menm ke w ta divòse, ou pa remarye, kòmòkiyèl w ap peye Bondye pri a? Paske gen yonn nan nou k ap pèdi kanmenm. Paske gen moun k ap soufri sou kont ou la. E sa k fè, timoun pa marye. Tankou timoun 16 an, 12 an, 15 an, 18 an, menm ke w tande tout bagay li di w wi, ou te fè nenpòt sèman, kèlkanswa sèman ou wè l te ka fè, li pa ko kòmanse pikan. Paske wout la, lè w kòmanse wout la la, e gen wout ki gen alfa. Tout nèg ki konn kouri machin, ki konn kouri moto, yo konn sa. Si nou ta pran egzanp frè Frisnèl, si nou ta pran frè Bikochi tou. Men kon kòmanse jwenn wout ki gen tou, moto a kòmanse bay yon lòt balans, e si w bite nan labou a, li gen pikan, li gen, lè w rive pi devan, w kòmanse sou jant moto petchaw. Hein? Vle di, timoun sa pa ko pase egzamen. E ke gen yon lòt bagay ankò. Fò nou fè anpil atansyon avèk yon pakèt sòt de mesaj n ap tande yo, paske gen mesaj ki p ap mennen w nan syèl. Mesaj k ap mennen w nan syèl la se pirifikasyon, fò w kapab sanktifye, pa kwè nan de maryaj. Non, s on sèl fason ou ka marye, s on sèl fason. Sèl si madanm nan mouri, oubyen mesye a mouri, ou gen libète pou marye. Men afè di konsa li t al Chili, ou pa wè l, ou pa konn si bèt manje l nan bwa, ou pa t gen videyo, ou pa konn anyen. Ou pa konn si li la, ou pa konn si li pa la. Sa se pwoblèm pa w. Te kwè denk, pou tèl bagay, li te sesi, li te sela, e ou pa t konnen si li te konn fè manje. Sa se apre, gade, sa se kwent w ap bay zanmi. Sa k fè lè a rive, mezanmi, fè anpil atansyon nan maryaj nou. E kontwole menm marenn maryaj nou, konn ki moun k ap marenn maryaj nou, konn ki moun k ap parenn maryaj nou, konn nan men ki moun n ap pran konsèy, paske syèl la li pa piyay. Jezi kanpe avèk pwòp bouch li, avèk tout pouvwa l, li di menm kote vann lemond antye, li pa ka achte ni yon sèl nanm, ki vle di nanm ou koute chè, nanm ou koute chè. Ki vle di pandan w ap kouri, fò w konn kijan w ap kouri. Pandan w ap chante, fò w konn kijan w ap chante. Mezanmi, e nou di Bondye mèsi pou travay sa. E n ap avanse. E lè a rive pou nou kapab voye moun yo ale. Fò nou fè anpil atansyon, menm ke nou marye deja. Kenbe fwaye nou di. Manman gen fwaye pa l, papa gen fwaye pa l, tout moun gen fwaye pa l, e tout moun gen pou l parèt devan Bondye, dekwa pou l rann kont pou sa l te fè pandan l t ap viv nan kò sa. Fò nou fè anpil atansyon. Mezanmi, e kouraj, katran maryaj, nou gentan fè yon bon ti travay wi, nan katran sa, bon ti travay gentan fèt wi. E match la pral kòmanse aswè a. Pase katran sa, gen balon koule, gen boul ki woule wi. Se aswè a match la pral kòmanse. Aswè a match la kòmanse, aswè a se pennal li ye. Depi w manyen nan trè a, nan ti kare w wè a, li pennal. Pase nou pral kenbe l, nou te fè l a de, kounye a nou pral fè l an piblik, epi pou tout moun wè, pase maryaj la te fèt deja, twa kesyon nou pral poze avèk chak moun yo pou laglwa de Dye. Mezanmi, kenbe tèt nou, epi kontwole Jezi ap vini nan kèlkanswa sikonstans. Nan kèlkanswa sikonstans. Respekte tèt nou. E Bondye renmen moun ki dwat, Bondye renmen moun ki kenbe pawòl li. Vle di sè Micheline, menm kote w wè lanmò devan, sonje ou te fè yon konpwomis avèk Wilfrid Antoine. Diran tan frè Wilfrid sou tè a l ap espire, ou p ap ka marye. Frè Wilfrid sonje ou fè yon kontra ansanm avèk sè Micheline, diran tan de moun sa yo wè l ap espire, ou p ap ka marye nan kèlkanswa dimansyon. Ou p ap ka marye. Alelouya. Ou kapab? E nan 1 Korentyen 6, vèsè 18, li pale kò nou se tanp Sentespri Bondye. E jodi a, nou te gentan marye deja, men nou pral fè ankò, se paske gen vi nan mezon an. E chak moun ki nan gwoup la, ki nan dòm, ki nan dam, ki nan koral, ki pako marye, ki nan nouvo ne, se pou Bondye marye nou. Se pou Bondye fè sa pou nou. Pa konnen pandan n ap viv ilegal, nou konnen se yon bon vi n ap viv. Non. Si w batize, oke. Men pandan w pako marye, oubyen w pako batize, bon, maryaj la se si w vle ou ka marye. Men pandan se tan ou pako batize, w ap viv nan peche, ou te a di si lè lanmò vini, ou pa pale, lanmò pral sezi w. Kote ou wè nou kanpe la, demen si Dye vle la, gen 7 batèm ki pral fèt. 7! N ap soti bonè. 7 batèm ap fèt. 7 batèm ap fèt demen si Dye vle. Vle di batay la ap kontinye. E apre sèvis demen an ankò, nou gen pou n ale nan Lanvo nan fè. E pandan legliz isi ap fonksyone, alò m pa konn kòman sekretè a bati pwogram lan, men n ap kite legliz isi ap fonksyone kanmenm. Egzakteman, nou menm nou prale depi fè sizè, setè, n ap gentan retounen bò isit la ankò. N ap fonksyone, epi pou nou retounen. Travay la, se konsa, li p ap kanpe. N ap avanse. Bri, tanpèt, n ap kanpe. Ba mare nou kenbe frè mwen, ban mwen. Lache non, non, pa ko bezwen li, pa ko bezwen li, ban mwen. Ah, li la, li la. Ah, non, li la. Si w wè men an te tonbe, konnen li pa la. Li la, wi. Atansyon, maestro, se yon makina. Makina fuerte. Gen makina la toujou, wi. Pil makina. Alelouya. Bon! Anndan Piscina Divina nou gen anpil makina fuerte. Men o non de Jezi, tout bagay ap fèt pou la glwa de Dye. Mezanmi, kanpe, chanje plas ansanm avèk kòmè w. Kote sa Bondye pa ka fè a? Kote sa Bondye pa ka fè a? Oh, hey, tete non. Kote. Oh, frè Perol! Alelouya! Frè Perol menm vant l ap fè kounya. Hey! Kote sa Bondye pa ka fè a? Mezanmi, kanpe pou nou wè. Frè Frisnel, fò w avanse devan. Pase fò w tande kijan bagay yo. Sè Frisnel, nou pa ka lwen. Hey! Bon, 3 kesyon n ap oblije poze. Kote nèg ki konn fè foto a? Fò nou gen videyo yo, ba nou. Alelouya. Bondye beni nou. Ayayay. Sa rive. Bon. Hey, papa. Bagay la rèd wi. E se la kòmèt, hein. Bon. Sè Wilfrid, kòman w te fè rankontre ansanm avèk frè Wilfrid? Pandan m t ap mache legliz la. Pandan w t ap mache nan lòt lokal la oubyen nan sa? Isit la. Bon, bon ti tan isi a la wi. Men ki kote nou te kontre? Anndan oubyen deyò? Anndan. Men èske se gade l te gade w oubyen yon pawòl ou te di? Gade l te konn ap gade m. Ah! Ah! Vle di pandan l ap gade w, lè w desann anba, ou mande l kisa k pase? Non, men li desann, li fèmen ba yon ti papye nan. Hey! Yon ti papye! Vle di nan ti papye a, lè w ouvè ti papye a, ou wè bagay. Wi. Daprè sa ou menm, sa enterese w? Pa tèlman. Pa tèlman. Men kounye a l vin yon reyalite? Wi. Wi, ok. Men kounye a, kòman w santi w? Byen. Ah, yo di s on ti pawòl pandan li nan tanp lan, l ap gade w, epi l fèmen men w, epi egzakteman, li ba w yon ti papye, epi men kote bagay la kòmanse. Ok? Men, apre li te fin ba w ti papye a, èske lè w rive lakay ou te rele l, ou te di sa kontinye? W ap ban m yon ti istwa kanmenm. Apre kèlke mwa, m te si gen bon papye m te vin ekri. Yeah, yeah. Ou jwenn bon leson. Egzakteman. Men ou vin reponn li kibò? Lakay oubyen nan telefòn oubyen nan lari? Nan telefòn. Nan telefòn. Men kisa w te bay? Ayayayayay. Kisa w te di l kòm prèv? Katran maryaj. Katran maryaj. Fò w ka mete w nan mwen. Kisa w te di kòm prèv? M te di wi papi, m asepte w nan bon tan e nan move tan fò nou toujou ansanm. Ok, men kisa l te di wè? Li di se sa k fè lòbèy la. Bon kounye a, atravè tout pawòl li di yo, nou pral poze l kèk kesyon. Sa trè tanpète. Bon, nou mèt di, bon, sè Micheline, atravè tout sa k te pase, atravè 4 an sa k vin pase a, jodi a paske w pral siyen nan gran tonton Rejis Piscina Divina Santral, nan gwo manman Penmba. E èske ou asèpte devan tout moun sa yo ki la pou fè sèman pou pran frè Antwàn pou mari w, pou pa vire ni adwat ni agoch, e pou pran l pou jiskan Jezi retounen nan non Jezi de Nazarèt? Wi, pastè. Se ou ki di l. Ou pral nan gran tonton Rejis la wi. E la ou prale. Ki vle di kèlkeswa sa k rive, w ap toujou genyen l kòm yon lò pou pa janm vire gade dèyè. Wi, pastè. Ok. Bon, nou pa poze w plis kesyon paske sa te rèd deja. Bon, frè Tole. Rive sou frè Tole. Kòman, bon, demwazèl la, nou pa vle, nou pa pran ti ton fo pawòl. Lè w t rankontre avè l, kòman w t rankontre avè l menm? Depi nan leson batèm m t ap fini l. Ah! Hey! Ou sonje, gade, ou sonje te gen yon batèm ki ta pral fèt la. M wè chak medam yo pran yon jèn gason. M di yon sèl bagay, tout moun, jèn gason, oubyen ki renmen, ki yon dam lè w renmen, pa ba l fè marenn ou non. Gade, m pa jwenn yon sèl, tout nèg met atè. Epi tout nèg yo se koze yo t ap koze. Hey! Ah! Bon! Men apre, lè nou fin renmen, ki pawòl ou te di l kòm prèv? Non, ou konnen pastè, nou menm se jènjan nou ye. Nou sige ap bay pawòl, annapre te vin dakò. Men, annapre, ou vin dakò. Alelouya. Amen. Kounye a n ap poze de kesyon sèlman paske, men ou te mèt tande li wè bagay moun yo ran. Yo ran. Si te pou ran, yo ran. Bon, frè Tole devan Bondye e devan lèzòm e devan tout zanj Bondye yo nan syèl la, jodi a se pi gwo jou nan katran sa, ou al antre nan gran rejis santral, ou asèpte kèlkanswa sa ki rive sou latè, e pou kenbe sè Micheline, e pou kenbe l pou tout lavi w, e pou pa janm vire do, pou pa janm vire do ba li, e pou kenbe l tankou s on boul lò, e pou pa janm lage zam atè, e pou kenbe l, pou kontinye wout la avè l, pou jiskan Jezi retounen. Wi, pastè. Mwen asèpte sa. E kèlkanswa tanpèt, kèlkanswa loray ki gwonde, n ap toujou rete mari e madanm nan tout sikonstans. Wi, pastè. Nou p ap kenbe men avè yo paske maryaj la te gentan fèt. Ok, mete men goch. Dieu fidèle, Roi des rois, au nom de Jésus. Alpha l'Oméga, commencement et la fin. Seigneur, au nom de Jésus. Mes servantes, serviteurs, leve devan w, Senyè, malgre sa te fèt an kachèt, men kounye a l fèt an piblik. Men kote yo pral antre nan gran rejis, beni yo, kache yo dans le nom de Jésus, epi fè yo konstitye koneksyon. Bon, zanmi, se yon dènye bagay. Bon, kounye a la, se yon lòt bagay. Lè sa te deploye kay Fresnel la, kòman sa te pase? Kiyès ki t atake lòt avan? Tole. Tole, a! Kounye a w bezwen akize l? Tole ki t akize. Men, èske w te gen yon ti pawòl ou te di l pou sa te rive? Wi. Wi, men kisa w te di l jou sa? Nan pale, nan pale, ja m te vin aksepte. Wi, men èske w pa di l yon ti pawòl, yon ti cheri, yon ti papi, bagay sa yo? Papi Toto. Ah! Wè jan bagay la te depoze? Wè si nou pa t pran yo jou a. Papi Toto. Kounye a tout w ap avanse. Kounye a w ap di Papi Toto. Non. Se pa l la ki la. Wi, pa l la. Non, ou menm tout w ap avanse, w ap di sa. Ah, ok. Ok, mwen byen. Ok, bon, kounye a, ban m pran mic lan anvan. Bon, èske kòm li te gentan bay kijan istwa a te fèt, nou pa bezwen istwa. Men ou te gon ti bagay ou te di kanmenm, maestro? Wi, Manmi, Manmi Loun. Manmi Loun. Kounye a la, egzakteman, tout w ap avanse, w ap di Manmi Loun. Manmi Loun. Devan Bondye. Devan Bondye. Devan lèzòm. Devan lèzòm. Devan Jezi Kris. Devan Jezi. Jodi a. Jodi a. M aksepte. M aksepte. Fè sèman. Fè sèman. Devan legliz Piscina Divina. Devan legliz Piscina Divina. Devan tout zanj Bondye. Devan tout zanj Bondye. Pou m genyen w pou jiska lafen. Pou m genyen w pou jiska lafen. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yes. Alelouya. Kijan w te bay ti non ankò? Wi, Papi Toto. Lòt la te rele Bikochito. Kote Bikochito? Bikochito. Ok. Ok. Kounye a tout w ap avanse di Papi Toto. Papi Toto. Devan Bondye. Devan Bondye. Devan lèzòm. Devan lèzòm. Devan Jezi Kris. Devan Jezi. Aswè a. Aswè a. Remèt tout lavi m nan men w. Remèt tout lavi m nan men w. Fè sa w vle avè m. Fè sa w vle avè m. Lavi m nan men w. Lavi m nan men w. O non de Jezi. O non de Jezi. Pita. Pita. Poukisa w ap ri a? Timoun yo, èske timoun yo dòmi bonè? Wi or non? Non. Ah, men timoun yo pa dòmi bonè. Men n ap travay kanmenm. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Pita. Pita. N ap travay. N ap travay. Vle pa vle. Vle pa vle. Lè a rive. Lè a rive. N ap travay. N ap travay. O non de Jezi. Ok. Desann ajenou, mezanmi. Alelouya. Wi. Wi. Hein, chantè vil papa. Hey! Atansyon! Dieu fidèle, roi des rois, au nom de Jésus, Alpha l'Oméga, commencement et la fin. Bondye reyèl, Bondye fidèl, lion de la tribu de Juda, se demen koup sa nou leve devan w, Senyè, nou mande w kouvri l, kache l, pwoteje l, beni l, Senyè. Ke tout bagay soti byen dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Kanpe, pour la gloire de Dieu. Alelouya. Ah. Kot men ki gen bag la? Devan Bondye, devan lèzòm, devan Jezi Kris. La parole de Dieu dit, sa nou mare sou tè a, nou mare nan syèl la. Sa nou delage sou tè a, nou delage nan syèl la, avèk tout otorite, avèk tout pouvwa Bondye ba nou pou nou selebre maryaj isiba. E nou deklare la sè Micheline e frè Antoine, e nou deklare yo devan piblik la e devan legliz Piscina Divina, devan tout zanj Bondye yo, mari e fanm. Nou te fè l e nou retounen fè l ankò. Sa Bondye ini, lòm pa gen dwa separe l, nou kondane pou nou viv pou jistan Jezi retounen. Diran tan n ap viv sou tè sa, nou pa ka marye nan okenn fòm. Se frè Tole k ap mari w pou jiska lamò, se ou menm k ap madanm frè Tole pou jiska lamò. Bon! Fò nou ba yo pèmis pou yo fè sa. Avèk tout, kòman w te rele? Papi Toto. Kijan w te rele? Manmi Lou. Manmi Lou, Papi Toto, pou nou wè jan bagay la te fèt la, èske l te bon? Kole bouch nou ansanm pou piblik la kapab wè. Ah, wè, wè, misye ap siye. Ah! Alelouya! Men, se sa, nèg yo jènjan, wi. Ah! Eh, se la gòmèt. Wi, wi, monchè. Kite rès la, kite rès la pou pita. Alelouya. Ok, kanpe la.